hello, hello guys, kòman nou ye? Mèsi avèk ou menm ki sipòte tout Ti Detay Show deja. Mezanmi, jan nou wè logo sa, sa se nouvo logo show tout Ti Detay la. Nou pap kanpe, n ap kontinye. Gen preparasyon k ap fèt, jan ke m te di l deja. Se sa k fè n ap wè nouvo logo, gen nouvo bagay k ap prepare, gen nouvo bagay k ap vini. Nou fè yon ti kanpe, se pa paske nou te bay vag, men se paske nou vle fè bagay yo yon lòt jan, nou vle fè lòt bagay, nou vle fè lòt show, pou ka santi li cho ke cho. Ok, aktris pa w la ap kontinye travay pou ou, pandansetan ou menm ou dwe ede l kontinye fè travay la pandan w ap pataje, like, w ap kite kòmantè. Pa bliye show sa a disponib gras a sponsor Ado Tout Ti Detay. Nou konprann? Ado Tout Ti Detay Show Tout Ti Detay. Sponsor show sa a pa lòt ke Ado Tout Ti Detay. Mèsi avèk ou menm ki sipòte m deja. E ou menm ki poko fè l, mwen espere ke ou pral fè l e m deja di w byenvini nan fanmi aktris Ado. Silvouplè mezanmi, m di nou sa deja, nou pa bezwen bay lajan, men depi ou pataje pou mwen, se tankou ou te ban mwen lajan pou show a, ou te sipòte m avèk chanèl la, ou pa bezwen ban m yon voum kòb, ou pa bezwen ban m yon dola, men depi ou pataje, ou ede travay la fèt. Ok, kòm anpil nan nou konnen deja, sa se logo Ado Tout Ti Detay. Mèsi avèk ou menm ki fè m konfyans, ki pa pre, ki pa nan vil lan, ki fè kòmand de yon pwodui ke w renmen epi m fè ou jwenn li. Dyaspora yo mèsi tou, paske gen anpil dyaspora ki pa Ayiti men ki ede m avèk tout ti detay, ki ede m avèk Ado Tout Ti Detay, ki achte, ki voye fanmi yo vin achte nan men m. Mèsi ou menm ki poko fè l, mwen espere ke ou pral fè l la. Nou kòmanse avèk yon vlog, ok? Se yon ti vlog ke m t ap prepare pou nou. Malerezman, sa ke m te panse fè pou jounen an, tout pa t fin fèt. M apèn leve la a. M k ap gade sa. Nou konnen timoun gon jan lè m apèn leve, m renmen gade nen m. Nou konn nen an gwo, l vin pi gwo, l gon lwil ladan l. Li gon lwil ladan l. Ok, nou kapab wè sa. Timoun, pou byen di nou, kabann pa vrèman zanmi m, sa ka rive. Pandan m santi fredi, m ka al moute kabann, men kabann pa vrèman zanmi m nan moman la. Sitou gen chalè. Ann enjoy show a. Kisa m fè lè m leve le maten? Premye bagay ke m fè anvan m al benyen, mwen souvan pran telefòn mwen pou m wè si m pa gen nouvo mesaj. M ap toujou gen nouvo mesaj, bon m di mesaj ki enpòtan. Swa ke yon moun ki t ap eseye rele m oubyen ki t ap mande m pou yon bagay, paske se mesaj sa yo ki pi sansib pou mwen. Ok. Yon moun k ap di m Ado, fè kòmand tèl bagay pou mwen, èske w gen l disponib? M toujou leve chak maten, m verifye kèk mesaj avan ke m fè lòt sa ki nesesè yo. Kontinye pataje, like, kòmante, kite kòmantè pa w la, negatif ou pozitif. M konnen n ap jwenn sa. Kite kòmantè pa w la pou w kontinye, ok. La m leve. Ok. M t al eseye wè kisa m ta jwenn pou m mete, paske m pral sòti talè. M leve. M tou al wè kisa m te ka jwenn pou m mete sou mwen. Ki pa grand chòz, paske m p ap fè yon sòti ki konplike. M ap senpleman rive nan ti store a, paske gen kèk bagay ke m bezwen, sitou bagay twalèt. M ap rive pou m wè sa k genyen. Timoun, m panse anpil fi konsa. Ou konn gade, ou konn gade, ou konn gade, ou pa vrèman wè ki chwa ke ou ta fè. Ou pa vrèman wè kisa ou ta mete. Konnen anpil medam yo konsa. Ok, m ap pral mete abako sa. Nan moman la, m tèlman renmen mete abako, m pa konn sa k fè sa. Anpil moun souvan di m kase, m pa konn si se paske m kase a. Men m pa vrèman wè kase a. Mwen, m toujou anfòm wi, mwen menm. Pa di m djòlè non. Ok, m pral mete sa, ok. Pa grand chòz. Yon ti sòti minim. M ap eseye chwazi yon valiz nan valiz sa yo. Men, m p ap vize lòt ke sa. Paske sa se yon tatou li ye. Malgre jan nou wè sa la, Chanm nan an debanday, chanm nan pa ranje nòmal jan l ta dwe ranje a non, paske m vrèman pa gen tan. E nan moman la m jwenn yon ti tan, nou konnen pwosè fini, gen lòt aktivite ke m te konn fè ki yon ti jan kanpe. Ok, sa se sentiwon ke m pral mete an. Valiz sa m tèlman renmen l, valiz nwè m pran an, m pa t ap fè lòt chwa ke li. Li tounen yon tatou tèlman m soti avè l souvan. Pandansetan m chaje valiz, gen ki koke, gen ki pa koke. M chaje valiz men malerezman ti valiz nwa sa se yon tatou li ye timoun. M tèlman mete l. Ok, sa se abiman an. M pral fè yon ti bagay trè klasik. Ok, yon ti bagay trè klasik. Anpil nan nou, nou chak gen yon bagay, menm ke nou chaje, nou gen yon prefere. Mwen, m gen ti valiz nwa. Tout foto m ap wè se li la. Ok, m pral pran ti beny. Nou konnen ke pa tout bagay ke m ap ka montre. E m pral antre nan douch la. M pral fè yon ti benyen. M panse ke nou p ap ka wè tout bagay. La m fini, m pral pran sèvyèt pou m siye kò m. Ok. Ok, la m fini. M ap antre anndan chanm nan. Ok, nou konnen douch la vrèman pre salon an. Ok. La e foto de moun ki renmen anpil. Ok. La se youn nan kado ke m te bay mari m ke m pa regrèt ditou, jou fèt li. Ok. M se stil de moun ki pa renmen fè sanblan, m se stil de moun ki pa renmen voye moute men ki satisfè avèk sa m genyen, ki pataje sa m genyen. M se yon jèn aktris k ap fè efò, m ka di pou le moman la sinema pa vrèman itil pou mwen. Men nou fè lòt ti bagay pou n satisfè tèt nou lè nou rete. La m te sot antre nan kwizin nan, sa se kwizin nan. Se yon kote m plis pa rete anndan kay la paske m pa vrèman kwizine nan moman sa yo, m pa vrèman fè manje, pa gen tan. M ka di m plis manje kay bèl mwen. Ok, la m pral wè si m te ka lave veso paske moman sa la m gen ti tan, m vle fè manje chak jou. Gen yon pakèt veso ki gen pousyè, gen veso ki te ret nan kwizin nan pou m mete nan pati kwizin nan. M ap fè ti lave yo. Èske m ap fè manje jodi a? M pa konnen, m pa kwè. Jodi a m te vle pran pou m achte sa m gen bezwen pou m met anndan, pou m lave veso ki te nan kwizin yo, epi pou m fè kèk ti preparasyon pou demen si Dye vle, pou m fè manje. Men èske m ap fè manje jodi a? M ka fè yon soupe pita, men m pa konnen. Gad cheve a bèl wi. Cheve a bèl. Kontinye pataje, like, kite kòmantè nou mezanmi. Fanatik, fanatik tout ti detay. Fanatik Ado tout ti detay, fanatik tout ti detay show. Pataje, pataje travay la pap kanpe, l ap kontinye. Timoun, m antre nan kwizin nan mwen, m te panse pa t anpil travay, m tèlman wè travay, franchman. Tèt mwen gwo malgre nou pa vrèman anpil men tèlman gen pousyè. Sa santi espageti m te fè. Paske malgre m te di m pa t ka fè manje men m oblije. Paske ou konnen lè pa gen konkou. Ou ka deside di w p ap fè sa la ou oblije fè l. Ok, m al retire dlo sal nan veso yo. M tou lave yo yon fason pou evite m gen twòp veso sal. Ok, la m pral sòti. E gen ti detay ke m pa vrèman fin fè nan videyo a. Donk, m ap fè vlog la, gen bagay m fin fè, m di, woy, ban m pa fè videyo a. E lè m fini, m di, ban m pa fè videyo a. M fè manje, m di, ban m pa fè videyo a. M bliye la, m pral sòti jan ke m te anonse l deja. M pral wè si m te ka rive nan ti store a. M ap gade jan nou wè figi m nan. M pa konnen, timoun tankou m renmen mete fa nan bouch mwen, fa mov, men m pa renmen fè makiyaj. Paske m souvan santi lè m makiye m pi lèd. M pa konn se nan panse m sa ye. Sèlman lè m makiye, si m pral fè yon ti photoshoot, m ka fè yon ti makiyaj lejèman ki p ap chanje vizaj mwen vrèman, k ap toujou fè w wè se Ado. Ok, la m ap mete yon ti jèl nan cheve m, malgre jan nou wè cheve a woule a. Se paske m renmen woule l, m woule l a sèvyèt, m renmen lè tèt la grenn nan, m renmen cheve grenn. Anpil moun toujou ap di, kote sa w pa rale yo? Sa w kite tèt ou konsa? Souvan yo konn panse se rale m pa rale m kite cheve m konsa, pandansetan se look la ke m renmen. M panse moun ki ap swiv mwen lontan konn sa deja. Ado pa janm mete bagay swa nan cheve l, li toujou woule yo a sèvyèt, li fè yo grenn. E san djòlè, m panse ke li fè m byen. M pa panse si yo te swa yo t ap fè m byen konsa. Ok, la m fini, malgre m pa ka fin montre tout kò m. Men baby la m pral mande l yon sipò la, ya, baby fè ti videyo a mwen, malgre m wè baby koupe bout nan tèt mwen. Ok, baby pran tout kò m pou mwen. Ok, men cheve a. Ok. Gazman, Gazman pral sòti la. Yon ti abiman trè klasik. M pa pral lwen, devan m ap rive. Gen bagay k ap prepare, gen bagay k ap vini devan. Se aktris pa nou an. La m rive nan ti store a, timoun. Pou m fè yon ti videyo, m pa kapab. Malgre m ap eseye, m pa kapab. Pèsonaj ki anndan an fè m konnen ke yo pa fè videyo la non madanm. Malgre m se wè yon pri bagay m ap gade wi. M fè foto a, m ka wè pri a, l di enben ou pa oblije fè videyo, nou pa aksepte w fè videyo la. M te oblije koupe l. Pandansetan nan pati m ale a la menm, tèlman m sezi, m se yon moun ki pè malonèt, nan pati m ale a pa t menm nan pati sa m t ap achte. Sa koz ke nou pa vrèman wè videyo, m te nan ti store. Ok, apre m vini, m te jwenn baby ap travay kòm abitid. M te eseye ede. Paske nou de sèl k ap viv anndan. Nou de timoun, nou de granmoun. Nou nan kont chak jou tou, fò m di l. Nou nan kont chak jou, nou byen chak jou. Lanmou ogmante chak jou. Nou konnen nan relasyon toujou gen sa yo. Men kòb la e nan pòch nou l ap vini. Vin gade m p ap fè anyen. M jis ap ede l fè kèk aktivite. Malgre pa tout m ka fè vrèman, men sa m ka fè yo, m ede yo. M panse a lèd ti videyo sa, m ap tou pote yon konsèy pou chak jèn parèy mwen. Lavi pa fè kado, se met grenn nan mouda w pou travay. E li bèl anpil, malgre fò gen pasyans wi, men li bèl anpil. Lè w ansanm avèk yon moun pou di moun sa, sa se mari mwen, sa se moun pa m nan. Sa se nèg ke m renmen an, ou nan lari avèk moun nan, ou fyè de moun ou, moun ou fyè de ou, li bèl anpil. Lanmou bèl. M konnen anpil nan nou ki pa jwi de lanmou sa, se paske nou prese, nou toujou bezwen moun ki tou genyen, dèfwa nou prefere antre anndan yon relasyon. Prefere antre anndan yon relasyon ki fonde deja pou n ka jwenn yon ti priz, paske n p ap janm sou kontè a vrèman. Pou n jwenn yon ti priz olye nou chache yon bout balèn, nou limen balèn nan, nou di a kouran sa se pou nou li ye, ti limyè sa pou nou, menm ke n pa gen enèji, men ti limyè sa se pou nou, nou ap klere tèt nou avè l. Men dèfwa nou prefere pran priz sou kontè yon lòt moun, e dèfwa nan pran priz nou konn menm arive pèdi lavi nou. E nou pa di ke nou pi bon pami tout koup non, men nou fè efò pou n jere tèt nou, nou youn konprann lòt. Ok, nou youn konprann lòt, nou youn soufri pou lòt, paske relasyon se sa. Epi n ap avanse. Ok, kontinye pataje mezanmi, like. M panse gen anpil bagay k ap vini. Sa se yon ti vlog demi jounen nan lavi a, donk ke m te vle pataje ansanm avèk nou. Yon ti bagay ke m te fè pou jounen an. Gen bagay k ap vini, bèl pwojè. Pa bliye m te di nou travay lan pa ka fèt san nou. Kontinye pataje, like, kite kòmantè. Mwen renmen nou anpil. Se aktris pa w la, aktris Ado. Mwa!